Bonjou, bonswa, madam, mesye, se yon plezi pou nou rejwenn nou nan moman sa. E mwen se Zicky Dufresne, youn nan teknisyen LVS. Jodi a nou pase vin ofri w medya sa k ap bay bèl sèvis atravè peyi a, poukwa pa lemonn, paske nenpòt kote w ye ou di LVS, nou pa gen okenn pwoblèm pou nou fè w viv nenpòt sa ke w vle viv la. E kòm ou ka wè l deja, nou se LPS, Live Production et Sonorisation, ki baze kò l nan vil Senmak, nan lokal Radyo Tele Record ki Boulevard de la Liberté. Jodi a ke anpil moun konn ap plenyen lè yo gon moun ki mouri swa yon maryaj ki ap fèt, men malerezman, E depi ou pat gen chans fin wè tout bagay ki te pase nan maryaj la oubyen nan antèman, se kòmsi tout bagay fini. Ebyen LPS di sa fini, sa fini. Sa vle di dlo mèt pase, siklòn mèt anvayi peyi a, w ap toujou gen aksè pou al sou chanèl nou pou kapab wè kòman menm maryaj la t ap pase, kòman gradyasyon an t ap pase, kòman vrèman antèman gran paran oubyen pitit ou mawonnen whatever t ap pase. Ebyen jodi a nou vin fè w konprann ke LPS li ofri sèvis sa yo, kominyon, spò, li ba ou gradyasyon, antèman, maryaj, nou ofri sa yo pou yon ti kras monnen e ou p ap egrèt paske moun ki koute nou deja yo di a sètènman LPS la bon. Ebyen, madam, mesye, pa ezite pase sou boulva a pou vin mande sèvis pa w la. N'oublie pas, LPS, Live Production et Sonorisation, le cerveau du savoir. Depi Ziki di l, ou mèt konnen l bon. Bonswa, bonswa tout moun, mwen salye nou. Mwen trè kontan pou mwen vini abò lakay nou apremidi a. Apremidi a, mwen vini nan yon okazyon ki trè espesyal pou m kapab prezante nou yon konpayi ki antre nan vil Senmak e patou tout peyi Ayiti. Li rele LPS. LPS sa a, li la pou l fè w viv tout moman ou pa ta renmen pèdi yo. Ebyen, pa gen lòt bagay pou tcheke, li se LPS. LPS se Live Production et Sonorisation. Nou la pou nou kouvri tout evenman sa yo, antèman, kwazad, fèt, kominyon, maryaj, tout evenman sa yo. W ap tèlman kontan de nou menm, ou p ap egrèt. E chak fwa w kontakte nou, w ap gen lòt moun w ap voye vin sou nou, paske nou bay bon sèvis. Sèvis sa yo, yo la a, monchè, se pou ou yo la. Sitou pou moun ki aletranje yo, nou fè sèvis sa yo, se pou nou menm menm. Paske nou konnen ou pa ka vin Ayiti nan moman, men nou toujou pran fason, nou kreye moman sa pou ou, trè espesyalman. Pa bezwen gen anpil lajan pou fè sa, pa bezwen gen anpil kòb pou jwenn sèvis sa, men senpleman nou vle travay pou nou ba ou bèl imaj. E se si nou genyen bon son. Se poutèt sa, nou ankouraje nou chak k ap tande m e k ap gade m pou nou pran LPS nan sèvis nou yo. Tankou pa egzanp, lè w gen yon moun ki mouri, lè w pral, lè w pral, e w pa pran LPS, ki avni demen? E timoun yo, ki w ap fè montre yo imaj sa? Se bèl bagay. Ou menm ki gen posibilite, k ap fè yon fèt, ki bezwen fè yon fèt, kontakte nou. Nou rele LPS. Nou sitiye nan vil Senmak, Boulva de la Libète, se la nou ye, nan lokal Radyo Tele Rekonfò a, se la nou vrèman pozisyone nou. Ebyen, tout fwa w pase nan lokal sa a, w ap jwenn tout enfòmasyon nan men nou. Se poutèt sa, mwen konsidere nou pran LPS nan tout sa ke n ap fè. E se konsa, nou p ap regrèt. Se poutèt sa, ke m swete Bondye beni nou. M ale, orevwa. Bonjour, bonsoir le monde entier, sa depan lè wap gade mwen, ou menm ki Ayiti, ou menm ki aletranje, e nou vin ofri w yon sèvis ki trè aksesib. Men avan tou map di w non pa m se Saint Fleurences, youn nan teknisyen LPS Ayiti. E nou byen kontan pou nou vin prezante w sèvis sa ki se LPS, yon konpayi tou nèf ki debake nan vil Senmak, ki kòmanse fè anpil bagay k ap make sosyete a. Gen bagay moun yo pa t espere se li yo jwenn, paske LPS la s on lòt bagay, s on bon bagay, on bon bagay. Depi m di w sa, depi se mwen k di w li, li bon, li bon, paske m konn sa k bon. E menm jan w ap gade, t ap gade match Ajantin, Brezil, LPS, li klè sou tout tèren nan peyi Dayiti. E li la tou pou gradyasyon, maryaj, antèman, kominyon, batèm. Se sa. Se sa nou bon nèt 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 nèt. Paske LPS la se yon bagay ki tou nèf. Poukisa LPS vini? LPS vini paske li wè jan sitiyasyon ap evolye, moun yo pa ka viv dè moman ki te pase, swa kay yo kraze, swa bagay yo boule, bon, LPS panse, LPS di non, sa pa ka fèt konsa. Li oblije vin ak sistèm sa pou l mete w an dirèk kèlkeswa kote w pase a, ou p ap janm pèdi done w. Done w stoke yon kote ki trè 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 agreyab. Li p ap pèdi e konsa tou w ap jwenn li. Ou menm ki bezwen sèvis sa, ou menm ki aletranje ki ta vle viv yon moman la isit nan peyi Dayiti, LPS kapab fè w viv li san pwoblèm. Kit sou Zoom, kit sou Facebook, YouTube, LPS. Imedyatman ou moute sou YouTube, Facebook, ou tape LPS Haiti, w ap wè tout sa nou fè deja. E tout sa nou fè e tout sa nou kontinye fè. Paske nou menm se yon lòt bagay nou ye. Nan foutbòl, se sa. Nan kominyon, se sa. Ann kolabore ak LPS pou wè si w ka viv dè moman ekstraòdinè. Paske LPS la, se sa. E ou menm ki ti jèn, ou menm m ta di ki kòmanse antre nan laj ou ta vle viv dè moman, anben kontakte LPS, paske LPS se yon bon bagay li ye. Mwen menm, lè m fèk antre nan LPS, m di kèt, konsa LPS ye, m etone, e lè m gade m wè se yon bon bagay k ap fèt. LPS la se sa nèt mesye. Lè m rete m souri, m balanse tèt mwen e m mete pye m anlè e m pran yon dlo, chasè dlo m ap vide e m ap gade LPS nan gran ekran, m di mesye Ayiti, Ayiti ap chanje paske LPS se yon lòt bagay. LPS se waw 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 se waw ekstra ekstraòdinè. Ann kontakte LPS sou Boulva Lalibète nan lokal Radyo Tele Rekonfò w ap jwenn sèvis sa a. Oswa rele nou nan 40 48 65 70, ekri nou paske LPS li la pou l ba w sèvis ou merite. O bon ti bagay, bon ti bagay. Se waw! Wè je m dous, wè m ap souri paske LPS bon. Waw! Waw! Kite m dòmi.